Bèl bonjou ou bonswa zanmi telespektatè, telespektatris Ranfò Grandans Enfo Lakay. Yon plezi maten an pou nou kapab rantre lakay ou, pou nou kapab salye ou trè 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 spesyal, paske ou trè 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 chè pou nou. Men avan nou ale pi lwen, e kite nou di ou nou egzakteman dans le département de la Grand'Anse, pli presizeman nan vil Jeremi, nou vin gade kòman vil Jeremi leve pou maten an, jodi a ki se 31 desanm 2024. Alò se dènye jou ki genyen nan ane a pou 2024 la. M panse nou pap janm wè yon 31 desanm 2024 ankò. Ok, donk nou prale ansanm pou nou al gade kòman lari a ye. Donk maten an, vil la leve avèk yon lòt atmosfè trè kalm, men genyen solèy la ki deja briye, ki ap fè aparisyon li. Epi nou wè lari an yon jan kousi kousa. E donk nou pral gade pi ba e kòman koze fèt la ye. Èske vrèman gen fèt? Èske vrèman preparasyon yo ap fèt? Men jiskavan nou ale, kite nou di byenvini avèk chak moun ki apèn moute anba live lan. Si se pou premye fwa ou moute anba paj lan, n ap di ou byenvini, ouvè kò ou lakay ou. Modòd la se abòne si w potko fè sa, pataje, like, kòmante, di nou kote w ap gade nou, di nou kote w ap swiv nou. E paske ou trè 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 enpòtan pou nou, piske ou konfye nou pou nou fòme w, ou konfye nou pou nou ba w bon jan enfòmasyon, ou trè presye pou nou. Kite nou salye chak zanmi ki toujou kòmante, Tati Junia, Mister Landa, e Dacha, e Nana, e Delgado, tout yon pakèt moun, e DJ Hope, m salye nou, Watson Louis, Mesye Tenostasio, Mesye dam Fondasyon Brutus yo, e Mesye Greg, Greg, tout moun nèt an jeneral ki toujou kòmante, mwen voye yon salitasyon trè trè espesyal pou nou. Donk lòt moun yo m ap tann nou, paske mwen vle salye nou, e nan nouvo ane a ki pral rantre la. Donk m swete pè, m swete anpil lapè, anpil lajwa nan kè nou, nan jou k ap vini yo, paske yo ekstrèmeman enpòtan. Enben, an nou pwolonje ale, aktyèlman la a, nou devan Kay Wèch, nan Karakoli, n ap gade espas sa la a, bò lari a, se chabon. Mesye dam yo menm ki vini avèk chabon yo, ki vin distrè yo, n ap gade kòman sa fèt. Nou remake, e divès moun nan lari ap regle divès aktivite diferan kote y ap tiye bèt, e gen kote tou, gen moun se ti reparasyon y ap fè nan kay yo, tou sa. Donk nou pral franchi, e aktyèlman la nou gentan ateri wout 9, nou pral gade wout 9 kòman e sa ye medam mesye. Pa bliye mezanmi, toujou pataje, toujou like, toujou kòmante, e pou ka pou e ou kapab sipòte travay sa. Ou menm ki ta renmen sipòte travay sa, donk ou ka toujou rele nou nan plis 509 48 33 08 16. Ou menm tou ki aletranje, ou ki te Ayiti lontan, ou ta renmen gen yon zòn ou ta renmen wè, e nou kapab al pèmèt ou wè sa trè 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 byen, fè w wè moun lakay ou, kote ou te rete a, fè w wè lokalite a, kòman sa ye. Ou menm ki ta bezwen sèvis redifizyon pou fineray, gradyasyon, maryaj, ou bezwen live, tout sa yo w ap jwenn tout videyo e foto. Donk nou la pou sa, toujou rele nou nan plis 509 48 33 08 16. Eben, nou pral pwolonje pou nou al gade, men ti mesye sa yo nou pral gade, fon ti pale avè yo pou nou konnen kòman sa ye, èske vrèman e se yon asenisman ki genyen la a, e nèg yo ap fè la, oubyen kisa bagay la ye, paske nou yon bèl ti pwòpte k ap fèt nan koub Ti Anri, medam mesye. M ap mande nou pataje, like, kòmante, nou pral tande kòman sa ye. E etan done ke nou wè mesye yo, nou pral gade avèk yo pou nou konnen e nan ki objektif yo menm yo ap fè ti netwayaj sa, èske se yon asenisman oubyen e pa yon asenisman, e kòman bagay la ye. Ok, jan nou ap swiv la la, mesye yo li menm ki ap e fè gran netwayaj sa. Alò n ap wè se tè ke mesye yo menm y ap pele. Tè sa yo se e tout lapui ki te pase dènyèman yo e ki te bote tè sa yo mete nan lari an, ki te rann lari an enpratikab. Donk m panse travay sa a se te travay lameri e ki ta genyen pou deplase e vin fè yon vizit e fè yon asenisman pou pèmèt katye yo rete pwòp nan moman fèt la. Men nou poko janm konnen si e pa lameri. Se mesye yo k pral di nou egzakteman èske se lameri. Ok, nou pral gade, nou pral fon pale avèk youn oubyen de nan mesye yo ki ta pale avè nou. Bonjou baz mwen, kòman nou ye? Bon, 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 bon. Ya, nou remake jodi an la a, e w ap fè bèl travay sa, donk ou egzakteman sou Ranfò Grandans Enfo Lakay e nou ta renmen konnen vrèman objektif travay sa. Sa ke nou panse nou menm nou se yon ti jèn nan lakou Nouyòk. Lakou Bongòk. Sa vle di kote nou ye a la li rele lakou Nouyòk Bongòk? Lakou Nouyòk Bongòk. Ok. Jis lameri pa fè travay li, nou mete tèt ansanm jis pou netwaye lari a depi lè lapli te fin tonbe a. E gen anpil fè labou ki te nan lari a ki te bloke lari a nou menm nou chwazi bay patisipasyon pa nou nan kouraj pa nou ak fòs nou pou nou reyalize jwenn pa nou nan nou menm. An sa vle di sa e pou asenisman? Non. Oh! Sa vle di nou pa gen okenn moun ki ban nou yon sipò, bouwad lajan pou nou fè sa n ap fè a la? Non. Anyen ditou. Nou met tèt nou ansanm. Wè sa m di w la, epi nou poze la. E la, minis la. Yo, Marasa, bon, etan done ke, tande, tout moun konnen, tout moun konnen, e mesye sa n ap gade la, misye pase de prezantasyon an prezantasyon, pa sèlman nan depatman Grandans, m mèt di tout peyi Ayiti a la, an jeneral, misye se yon gwo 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 DJ, misye se yon gwo chofè, donk misye gen yon pakèt, yon pakèt bagay ke misye fè. Nou remake prezans ou la jodi a la. Di nou sa k make prezans ou la non. Ya, sa k make prezans mwen la, nèg yo. Atis la k la oubyen? Atis la k la oubyen? Atis la, atis la, pèsonaj la k la. Ok. E la, m poze m a nèg yo, nèg yo, nèg mwen yo ye, m poze m nou bwè ti tafya. Ok. E di m la toujou lòt la m ladan. Ou wè sa m di w? Ok. Depi nèg la pa nan tenten, pa nan bagay, m pa pou sa. Ya. Ou wè sa m di w? La e baz nou, e la m poze m, e la m pran plezi m, nou pa ka kite Pwofèt, nou gen ti fanm. Avanse bwèt la, avanse bwèt la. Ya. Tenis nou ap sal, koulè nou ap sal bò la. Sa vle di nou gen ti fanm k ap vin pran plezi avè nou la. Anlè, jodi a gwo bout fèt n ap fè. Sa vle di n ap mete mizik la epi pran plezi nou. Ok, ok. M pral fon pale avèk Tivan la. Misye, misye la, mesye sa n ap gade la. Alò, lakou Nouyòk la, mwen m remake, m sezi, m remake yon pakèt valè ki la a. Mesye sa n ap gade la, se misye. Nou wè, n ap remake misye gon vizaj timoun. Se misye ki pi fò nan depatman Grandans. Se bon djòlè n ap fè, tout moun konnen l. Nan kesyon sa yo rele twonpèt, nan kesyon sa yo rele enstriman fanfa. Misye rele Ti Van. Misye la a, kategorikman w ap wè depi misye la a, nou pral fon ti pale a misye pou nou konnen kòman sa ye. Mesye Ti Van kòman nou ye? Ya. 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 Nou pa gen sponsor. Ok. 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 Sa vle di, nou oblije, nou mete sipò nou, men se pa leta nou gen ki pou ban nou sponsò fè tout bagay sa yo. Sa vle di se nou menm k ap deside sa k ap fèt tankou nan baz la la, nou deja tcheke kabrit nou. Nou tcheke kabrit nou deja. Ya. Bagay pou nou bwè. Ya. Epi tout sa pou nou gade kijan nou ka fè yon bèl premye. Tout bagay gentan kòrèk. Sa pa sanse kòrèk. Ok. Men tande non, Tivan, an palan de sa, pandan m ap fin pale de sa, E m vle pale yon jèn tankou w, yon jèn tankou w, poukisa se ou menm yo mete nan tèt klasman nan kesyon e van isi e nan domèn sa a? Poukisa se ou menm? Bon, m pa rive konnen non, paske yo di e pa menm di. Ok. E bèt la di moun yo di. Ya. Fanatik yo di petèt. Ok. Yo di m sa, ebyen m asepte a sa, m kontinye fè chemen an. Èske ou gen yon fanfa? Wi. Èske ou ka ban nou non fanfa la? Senfoni Plis. Senfoni Plis. Donk, kisa Senfoni Plis jwe li menm? Èske maryaj oubyen antèman oubyen gradyasyon, kisa nou jwe menm? Tout kategori. Sa pral depann sa w bezwen la. Tout kategori. Èske ou ka note kèk pou nou? Maryaj, gradyasyon, menm veye. Ya. Bon, nenpòt sa w mande a depi w vini avè l depi 2 jou davans, w ap jwenn sa w bezwen epi Senfoni Plis ap prepare pou ou. Nou ka jwe tout kalite mizik. Men èske si gon moun ki ta renmen rele Senfoni Plis e pou yon djòb konsa, èske gen yon nimewo de kontak yo ka rele nou? Èske w ka kite kontak la pou moun yo? 39 92 81 03. 39 92 81 03. Kite yon mo lanmou pou tout moun k ap gade w la a, ki wè bèl travay ke nou ap fè a. Bon, lakou Nouyòk ap Ya. Tout fanatik nou yo, Ya. yon jwaye Nwèl, bòn ane. Bòn ane. Yon bagay ke m ka ajoute, mwen ta swete pou ta mande lameri si te rann nou sèvis pou l ta gen yon bako vin mete anblè a pou nou nan lari a. Ok, nou gen yon, sa nou sanble anba a, e nou ta bezwen yon kamyon a yon bako vin leve l anba pou nou. Mande pou lameri ta rann nou sèvis la paske asenisman. ki te sanble l, yo pa janm vin retire l epi nou menm nou retire sa yo nou fè. Nou pa t nan asenisman an? Non. Sa yo nou pa janm patisipe nan sa yo, bwè pa janm. Sa vle di, yo dwe rekonèt Lakou Nouyòk kòm yon baz ki rèd, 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 ki toujou ap bay patisipasyon pa l, benevòl, men lè gen asenisman an tou nou dwe patisipe ladan l. Wi, paske yo pa janm pase. Menm lè se nenpòt bagay k ap bay nan vil la, yo pa janm rive koze sa yo. Ok, mèsi bon bagay, mèsi paske nou te aksepte tande e Ranfò Grandans Enfo Lakay. Mèsi. Pita, n ap pase nan baz la pou nou wè kòman sa ye. Bagay serye.